Ke gen operasyon ki fèt e ki efikas. Se pa lage dwòn an dezòd la non. Se pou dwòn yo genyen de moun ki kapab byen manipile yo, ki manipile yo, e pou yo gen de sib ke yo vize. Se pa lage jan yo lage l la. Dezyèm bagay nou mande, nou mande ke lè y ap fè operasyon sa yo, fòk yo pran tout lè mezi. Fòk genyen swa ki senp, de moun ki konn sa trè byen. Ou pa ka al lage yon dwòn epi ou fè zòn nan pa ansèkle e pa gen anyen ki fèt pou kontinye. Pa egzanp, samdi dènye, genyen yon senp ti operasyon ki fèt, ou wè ki sa sa bay kòm rezilta. Se pa fè operasyon yon jou, se fè operasyon de manyè kontinyèl pou ke rapidman pèp la ka rantre lakay li. E lè pèp la rantre lakay li tou, fòk gen mezi ki pran pou ede l ka retounen lakay li e ede l kapab rekonstwi kay li, rekonstwi biznis li. Nan sans sa, ke sa klè, ke sa di, pa genyen kout pa bwa, se oubyen sekirite bay pou rezoud pwoblèm sila a, oubyen yo ale. N ap raple ke gen 3 kriz ki la a. Kriz sekiritè ki la a, ki fè n ap kouri la a, ki fè sou al la, ki fè ke komisarya Pòtoprens, nou tande deloje pou y al Taba, ministè komès deloje, palè nasyonal deloje, yo vann sant vil la bay bandi. Nou menm nan Kikasèp, ak tout lòt konpatriyòt ki bouke ak sa, nou egzije ke Leta met men nan figi l pou reprann tout teritwa pèdi yo, pou pèp la retounen, sinon yo pa la. E n ap fini pou n di ke genyen, ta di, de moun nou tande k ap pale. Sa k ap fèt la a, fò l fèt, fòk tout aktè kle fòs viv peyi an chita pou nou detèmine sa k dwe fèt. Gen moun ki, bon, nou menm, si CPT pa ka bay repons, si gouvènman pa ka bay repons, rapidman, fò yo ale. Men si pa gen, nou di nan peyi a tout enstitisyon kraze. Si tout enstitisyon kraze, kou de kasasyon kraze tou. Poukisa jounen jodi a, n ap pale de CPT ki pa dwe la, pou pale de kou de kasasyon? Èske kou de kasasyon pa kraze li menm kòm enstitisyon? Y ap pale de kasasyon ki te bay rezilta avèk RTA. Men kasasyon ki te bay rezilta avèk RTA, avèk sak la, se de bagay diferan. Se menm bagay. Donk, kasasyon sa a, m pa kwè ke l ka bay rezilta. Men fò nou jwenn yon fòm politik, fò nou bay yon òf politik ki ka pote rezilta. Nou fè nan sans sa a, se pa retire sa, retire pye mete pye w pou nou kontinye ak menm kesyon an. Pèp la bezwen solisyon, solisyon reyèl. Nan sans sa a, ki ta fè yon apèl a tout fòs viv peyi an. E nou antren de kontakte des organisations, des acteurs pou nou gade kòman nou kapab ta di konstitye, ta di yon fòs politik, yon fòs ki kapab ta di ede pote repons. Paske si nou pa leve kanpe, p ap gen solisyon. E depi nou leve kanpe, ap gen solisyon, e solisyon rapid. E nan sans sa, nou panse ke ni CPT a, ni gouvènman an, ni DG lapolis la, yo pa gen tan. Tan yo genyen, se tan pou aji. E aji rapidman. Se sa, mesaj la. Mesaj la, se leve kanpe. Ayisyen nan 10 depatman jewografik peyi a, Ayisyen nan dyaspora a, pou Ayiti rekanpe. Ayiti plonje, pou l rekanpe, fò n leve kanpe. Leve kanpe de manyè òganize pou nou jwenn rezilta. Nou deplore rapidman kesyon agresyon ki fèt sou jounalis. Nou mande popilasyon an, se vre nou konnen ke genyen, ta di, yon sitiyasyon ki fristran, ki ka fè moun, ta di, anraje. Men jounalis yo, yo la pou bay, ta di, enfòmasyon, nou pa gen pou n agrese yo. Dezyèmman, nan sa nou ye la, nou pa bezwen lapolis k ap tire gaz pou touye moun, k ap tire sou pèp la, nou bezwen yon lapolis ki pou akonpaye popilasyon an pou nou ale nan fwaye gang yo, pou n ta di fè yo kouri, met men sou yo. Se pa popilasyon an ki dwe viktim de represyon lapolis. Lapolis dwe akonpaye l pou li ale vè, n ta di, solisyon ki se tout gang, keswa kote l ye a, fòk Leta met men sou li e pèmèt ke tèritwa pèdi yo, tèritwa ke nou reprann e tout moun retounen lakay. Se sa nou t ap di sou kesyon sa. Men n ap fini, gen kanmarad Esther ki pral pale sou kesyon komisyon de swivi ke Augustin pran, ke l ap enstrimentalize politikman pou twonpe moun. Kote, olye li chita avèk gouvènman an pou rezoud kriz ki gen la a, kote lekòl fèmen depi 3 mwa, lekòl fèmen. Donk, 2 dirijan responsab pa ka chita pou ap touche kòb, epi pou lekòl fèmen pandan 3 mwa, e pou ap fè repons. Ki klasè mande CPT a, mande gouvènman an, Augustin, yo tout. Travayèz sektè piblik e prive, tout jounalis ki konn prezan nan randevou maten an. Nou genyen 3 gwo pwen nan randevou maten an. Premye pwen an, se pou n gade e salye revèy popilè ki kòmanse la a e raple ke le vandredi dènye, nan kad konferans nou te bay pou lanse aktivite 34èm anivèsè ILO a, nou te di popilasyon an ke n ap komemore 34èm anivèsè a yon sitiyasyon de kawo, sitiyasyon densekirite planifye, yon sitiyasyon kote pèp la ap kouri konn kote dlo fè, yon sitiyasyon tou kote anpil pòt lekòl oblije fèmen, yon sitiyasyon tou kote anpil lopital boule, anpil inivèsite boule, anpil biznis boule, sitiyasyon de kawo jeneralize, fabrike a desen. E nou te di ke pou nou soti nan sitiyasyon kawo sa nou ye la, yo lage nou la, pou nou, sa di, rezoud pwoblèm ensekirite a, se yon leve kanpe jeneral nan tout depatman yo. Nan tout 10 depatman yo e nan dyaspora a pou ke nou fè leta a konprann ke c'est assez. Nou pa ka dakò pou n kontinye viv nan yon peyi kote tout moun ap kouri, kote gen de moun jounen jodi a ki blese, ki gen blesi psikolojik, kote mari yo mouri, pitit yo mouri, madanm yo mouri, zanmi yo mouri, yo pèdi kay yo, yo pèdi tout sa yo genyen. Yo blese du point de vue psychologique à tout jamais. Gen moun ki pa janm reprann yo la. Sitiyasyon sa a e ke nou e ki k ap pase la a, kote pèp la ta di pa konn sa pou l fè a, gon leta ki sanse la, genyen prezidan, genyen premye minis, genyen DG lapolis, eksetera, k ap touche kòb leta, epi sitiyasyon rete konsa. Sa a nou di ke sa k la a, li p ap rezoud si pèp la pa leve kanpe. Leve kanpe, nou te fè apèl a li nan dènye konferans de près la, se li ki remèd gang yo. Leve kanpe jeneral sa a, se li k ap fè ke moun k ap gouvène yo soti sou blòk glas yo e pran desizyon ki fo pou pwoteje popilasyon an. Nou pa kwè ke se pwoteje lapolis pa ka pwoteje popilasyon an. Nou kwè ke genyen yon absans de volonte politik, genyen tou e le fèt ke nou gen anpil dirijan restavèk, se lè anbasad amerikèn bay lòd, yo aji. Gen de operasyon polisyè, militè ki dwe fèt, ki pa fèt, paske yo bay lòd pou yo fèt, pandan moun ap mouri. Sa inakseptab. Inakseptab. E jou jodi a, leve kanpe sa a, se li ki remèd sitiyasyon an. Solisyon Ayiti, li pa nan men fòs miltinasyonal, li pa nan men etranje yo. Se nou menm pèp la ki dwe leve kanpe. E nan sans sa a, nou salye leve kanpe ki kòmanse fèt la. Nou salye tou, sou rezo yo tou, anpil moun k ap fè sansibilizasyon, anpil moun reprann de ekstrè nan konferans de près ki te fèt pou mande leve kanpe sila a, e y ap sansibilize, ta di opinyon piblik la sou leve kanpe sa ki kòmanse gen efè. Nan sans sa a, Kitrasep mande popilasyon an nan tout peyi an, ni depatman ki deja afekte ak zòn gang yo, ni depatman ki poko afekte yo, fò nou leve kanpe kòm yon sèl òm, kòm yon sèl fanm, kont kesyon sa a, e pou nou mete moun k ap dirije yo nan yon sitiyasyon, se oubyen rapidman yo pran tout mezi pou bay sekirite kòmsadwa, oubyen yo bat dèyè yo. Pa gen de chwa. Sèl chwa yo genyen, se rapidman pran mezi kil fo pou, n ta di, asire sekirite a. Sa vle di kisa? 1, fòk mentnan gen de veritab operasyon polisyè, operasyon militè ki fèt jan pou l fèt. Se pa rive lage yon dwòn, fè nèg kouri, epi retire kò w, kounye yo rebondi ak plis fòs sou pèp la, nou wè kisa yo fè Kawfoufèy, eksetera. Se planifye de operasyon, mete nèg yo an demè, mete men sou yo. Se sa. Teyat k ap fèt la yo, pèp la bouk avè l. Teyat, nou vle, apati de jodi an menm, ke genyen de veritab operasyon militè, polisyè ki fèt kont gang yo, pou pèp la rive lakay li. Gen twòp moun nan kan k ap soufri, ki pa ka dòmi, k ap lapli ap mouye. Gen twòp moun ki kite kay yo, wè, k ap vin dòmi nan lari. Donk fòk sa sispann. Se poutèt sa, nou mande DG lapolis lan. Nou mande CPT a. Nou mande gouvènman an, nou mande DG lapolis lan, depi yo mèt Janjak. Ti konfli yo genyen sa pa regade nou. Fas a yon pèp k ap mouri, nou pa ka rete sou ti konfli pèsonèl pou sa k te fèt la pa fèt. lòt men t ap tann tou, se te patwon nan anbasad ki bay lòd pou l fè operasyon. Fò nou konprann pèp.